tèlman boulvèse lespri m, menm nan dòmi, ekriti m wè devan je m. Fuck. Ay. Mesye. M chita m ap imajine yon bagay. Kòmsi m ap jwe la, kòmsi m wè pa mwen k la. Pa t janm panse bagay sa pou Lawòs non. Se de bagay Bondye wi k fè bagay sa pou. M pa t janm panse sa pou li non. Epi tou l fè m vin renmen l, li pa menm jan ak tout gason ki kwè nan relasyon seksyèl. So, gen de bagay Bondye k fè l pou ou, bon, sèl sa aprèmidi a tou la. La sipoze ale m di Bondye mèsi. Pa ane sa mwen rete Ketura. Fanm sa pa yon moun ki renmen al legliz non. Nan renmen rele m rese pou ale. Ketou. Kòman w ye la madanm? Ah, e pa depi lè jou fèt la m pa janm tande w. Ou konnen m poze. A pitit, konn sa k fè m rele w la? Ah, on sèvis gen tou pre lakay la la. M di fò m ta ale la. Bagay la tou pre lakay la, m pa janm ale. M di fò m ta rive. Kounya m di ban m rele w pou m di w si w prale w ta akonpanye m. Ah, m ap tann ou. Pa ban m manti non, m ap tann ou. Pa gen pwoblèm. M ap tann ou kounya. Dakò. Gade bèl ti fanm. Demwazèl. Bonswa demwazèl. Salut monsieur. Ou bèl wi, kote ou pral la? Poukisa kesyon sa? Oh, m pa poze kesyon? Non. Genlè ou pa konn kiyès ki la? Oh, ou pa konn kiyès ki la tou? Oh, mwen kiyès ki la tou? Oh, mwen menm se kiyès ki la? Ou ka konprann sa? Wè, mwen m gen enpresyon wè w ap mache la w pèdi. Ou rekonèt mwen, ou konn kote m prale? Mwen m pa bezwen konèt ou non, m wè w pèdi. E vre, men sa w vle fè la menm? Mwen, wè, jan w ap mache a la, wè. Bay, wè, bay sa, sa e bay pa m li ye. Gade, ou mete l nan kou. Ou gen de, ou te ka fè m kado l. Oh. Wi, ou te ka fè m kado l. M redi pou m achte sa w wè, wi. An? Ou redi? An, ou nan travay? Wi, m nan travay. An, silvouplè, ou ka fè m kado 50 goud? Non, mesye, m pa gen. Sa t fè sa? Paske m pa gen. Oh, poukisa? Bèl timoun tankou w pa gen 50 goud pou fè moun kado? Oh. E sa w kapab fè la? Oh non, mwen menm, sitwayen tankou m, mwen m ka kanpe fè bagay sa la. Sitwayen? Mwen menm, nan zòn mwen ye, mwen, oh. Nan zòn ou ye? Yeah. E pou kanpe la? Oh, m ka kanpe la paske mwen e la m ye nan baz mwen, m ap vire. E ou menm? E ou menm ou kanpe, w ap mande moun 50 goud k ap pase. Ou pa respekte figi moun non. Ou tou lèd deja, ou tou sanble anraje. Kounya la, w ap vin di m ap mande moun 50 goud. Depi lè m te rele w la, ou pa t menm benyen kanpe la non. M te konn se yon mandyan k te rele m tou. Ey, mwen menm, gade, li fè m gaspiye pawòl mwen. Hey, mesye man. Bèl fanm sa man. M mande fanm nan 50 goud li di m li pa gen. Peyi a vann. Pou m mande yon moun 50 goud. Mesye yon bèl fanm kòmsa. Hey, fanm nan pa gen kòb la. Wè, m konn sa m pral fè. M pral tcheke Ketura. Ah, ou kwè m ka tcheke Ketura? Fanm yo pa gen kòb menm non men. Oh, madanm ou gentan rive. Ah, m pa rive, bon non pitit. M konnen w. Ou te tou nan wout la non? A nan wout la m te ye, sa gen. Pran m ba nan lari. M pa fè anyen lakay mwen pitit, ou di m ap pran baton, m pran lari. Kòman w ye? M byen. Konsa w ap vini pou al legliz la? Oh! M gen yon lè. M montre w konnen w bon kijan di m ap fè legliz. M te mache yon bagay nan valiz mwen tou. Kounya si m te ka wè. M gen yon lè. Ok. Kounya la, kot legliz la ye la? Devan la, wi, nou pral ale talè. M wè ou kòmanse. Ok, m wè w ap jwe ti to m la, ti bagay m renmen. M al benyen. Ou pale avèk Laroche pitit? Ah, m poko rele l non. Depi jou fèt la m poko rele l. M pa janm koute yon moun konsa nan lari non, li pa renmen mache. M pa konnen non. Sa w renmen nèg la, se pa rele nèg la, w ap mennen non. M ap fè l sa. Se pa rele nèg la cheri, lòt fanm ap pran nan men w. Ketty, bagay w pa gen YouTube? Li pa gen non, jwèt sa mwen met sou li. Oh, yon ti feyton m tèlman renmen gade. M ap vwal gade l tou paske lè w chita la pou kò w pou pa fou. Paske m anvi fin fou avèk bagay lawòch sa wi. Em, sou chanèl Kamera Lakay. Ou jwenn yon pakèt bèl ti feyton wi la ti bagay lan. Men ladan w pran plezi lè w pa m ap joure m la. Mwen li telefòn mwen la m al sou li. Mwen m ap fè sa si l pa bèl tou. Pa bèl? Ey, ban m di w bagay ou menm. M tande nou grangou ou al legliz. Y ap bay manje legliz la? Menm jan yo t ap bay, menm jan yo pa t ap bay manje legliz la. Se la m pa renmen legliz. Kòman pastè sa rele? Menm mwen m pa konnen dayè m pa mache legliz la, m jis tande sèvis la chak aprè midi, m jis vle ale. Ou gen defo monchè. M manke pèdi. Ou menm. M te tèlman anvi wè w la, depi lòt jou a. Papa, mwen pa vle m pati, papa m pa vle m pati. Eyy! M pa met chemiz la nèg pa. Woy! Chita la. Mwen afè pa mouye. M pa ka, m pa ka pa esplike w sa k pase mandan. Sa k pase w la pa? Wè leve granm maten sa la. Chemiz sa, ou pa konnen li, ou pa t ko fèt la m gen. Mwen w chanje look vre. Sa k pase? Monchè Wòch! M te pèdi yon premye kòmandan, m pèdi yon kòmandan kòb sa se yon kòb ponya li ye wi. Kòb ponya, kòman kòb ponya la? Lè m di w kòb ponya, kidonk kòb la se yon kòb m gen pou m remèt li ye. Kòb pou remèt? Yon kòb eskont. M eskonte kòb la. Pou te al nan gagè a, yon kòb eskont. Ou pa retire kòmandan? Ah, papa, m pa m pa retire kòmandan. Ou pa retire kòmandan w la? Non. Ah, ah, ou toujou ap pèdi kòb. Di m non. Mwen lè w pèdi kòb yo la, mwen m retire kòb. Gen, gen nan tou rat kòb ou yo tonbe, monchè papa. Oh. Ou k rat la, gwo rat tankou. La m pa ka pèdi kòb, m pa t konn pèdi kòb konsa. Ebyen, wè. Pa piga e nouvèl fèt la ou pran m fè a tou. Ou fè fèt m pa konnen? Oh, pa ti dam, ti dam nan m t ap pale w la. E te fèt li avan yè, m fon ti fèt pou li. Ou pa leve ou. Ou pa desann pikwa. Ou pa met pwa patat nan tè. Pwa kongo pa mete nan batè. Kote w jwenn kòb? Ah, papa. Wè ki katèt ou pati pou bay sa nou? Papa, m te jis pale a zanmi m Sondji, li gen kòb epi li jere m yon fason. Wè m pèdi kòb mwen se pa mouye, si w pran kòb la di m ou pran kòb la, ou pa ka di m e rat, ki rat sa? Ok papa. Alèz, pitit gason ou si retire lajan. Tout sa m gen pa pou ou, pa ou sèl m gen, m pa gen 2, m pa gen 3. Wa nan pale anpil, si gon kòb anndan ou pa wè li oubyen a ka viv anndan, e mwen k pran. M pa fimen semèn nan. Mwen k pran papa. Wa pa pale anpil. Men poukisa ou pa di m, pa m retire yon kòb anndan, sa e sou di sa m pa ba ou. Mès la de, mès la defo sa. Ou tap pran vin voye pa men ou tap pale, ou tap pale anvan. M pran. Pito sa, mès la defo sa, fò w retire l. M panse ou tap bliye, ou pa tap panse de afè kòb sa ankò. Ba, m pa gon mamit kòb, e m pa gon pye kòb anndan, m pa gon mamit kòb anndan. Ah ba, bay bay sa vag. Bon Kedou, lè a rive wi nou pap ka rete non fò n ale wi. Oh, mwen met anlè sou mwen pitit. Gade, gade. Mwen ba ou fanm, m pa renmen bagay sa non, met anlè sou mwen. Mwen m wè Lola sou chòs mwen sou pa tap vini wi. Mwen fin te nan lari avèk Ou wè m tou mache. E yon bout pantalon m te met sou mwen la, ou wè m fre. Bay ti, bay ti dam sa pran tèt ou nèt. Epi yè leswa, m ap dòmi, m tande w ap pale nan dòmi. Se yon kesi, kesi. Bon, bon, pa, bagay pou wè bagay la pote m anpil. Bon, e, menm nan kabann m pa ka rete, ou konn wè m leve lè sa, wè m leve granm maten e dewa m oblije vin chita. Tèlman m pa ka dòmi. Enben, sa yo di a se vre. Kisa yo di la papa? Dlo tranpe kasav wi. Sa k rele dlo tranpe kasav la papa? Enben, dlo tranpe kasav wi. Si m gen vye bagay mwen la, w ap pran pote bay demwazèl ou a tou? M p ap pran pote ba li papa. M pral travay lòt semèn nan. Dayè m pral travay paske ti zafè pa gen manman l pa gen papa, se yon sè l genyen, yon gran sè l genyen, mwen m pral travay lè l nan bezwen pou m ede l. E mwen, ou p ap ede m? M ap ede w tou papa. Ede tou. Wè pa papa moun sa, l ap ede m tou. Ede nou papa. Granmoun pa dwe fè byen pou timoun ankò. M ap kite kay la papa, e pa la m vin rete, m ap prepare avni m papa. Kounye a lè m benyen moun pou m bay blag listwa m pa jwenn. Ah. W ap chache, w ap chache yon lòt moun. Manman m pa la, w ap chache yon lòt moun. Manman w? Manman w te fè m yon aksyon, m pa janm bliye sa. Non sa l te fè m nan. Sa l te fè w papa? Yon kalbas mwen kraze. Kalbas plen joumou, kalbas mwen nan batay. O wi m al nan gagè, yon fanm ban m yon foutè. Fanm ban m foutè, m tande o fanm se fanm mwen. Bon w te jènjan vre papa. Voye kalbas la dèyè m plen joumou an gaye. Bon w te jènjan vre. Gade bagay sa k tout mete w nan deziyon fo pa manman w papa. Monchè bay mwen moun nan pa ka esplike, m esplike w li ou ka rele. Tande! Alo? Sa gen la frè? Sa gen la frè pa m? Tout bagay anfòm? A ou konnen tout moun anfòm. E pou ou? Tout bagay trè byen wi baz pa m, ou konnen nou la, n ap swiv. Nou pa tande non menn kòman bagay yo ye. Pa gen pli mal non papa. Monchè, konsa m ta pral rele w la papa. Ou pral rele m la? M byen kontan ke w ban m apèl la la paske m ta pral rele w. M gen yon bòn nouvèl pou ou wi baz mwen. Wi patnè pa m. Kounye a la yo sot voye yon imèl ban mwen la, anbasad la voye yon imèl ban mwen la, di tout papye yo rezoud wi patnè m. Oh. Tout papye yo rezoud baz mwen. Yo rele w wi. Tèt chaje wi menn. M ap resi wè atò wi menn. Aprè 7 an. Bagay serye wap di m la wi frè. M priye Bondye pou sa lontan menn bon. Ou konnen jou an potko rive bon. Men Bondye resi delivre w atò wi papa. Tout bagay rezoud wi. Ebyen ou konnen patnè pa m. Tèt chaje. Ebyen map voye yo ba ou wi paske gen kèk bagay gen anpil bagay yo di m ou pral bezwen pou al regle. Mwen pa gen pwoblèm. Anba a, ou konprann, gen kèk dokiman wap bezwen jis pou ka pou fè yo dakò patnè pa m. Epi ok pa gen pwoblèm non gran frè. Ya. Salye moun yo pou mwen. Pa salye manman pou mwen dakò. Epi ok pa gen pwoblèm map salye matant mwen, map salye manman. Salye matant mwen tou dakò. Epi ok. Epi ok patnè pa m, pòte w byen. Pa gen pwoblèm frè. Ayayay, Bondye ap konn fè mirak li. Wè la kounya la m pwal New York. Fan men yo di sa, pa prese. Kounya men frè m gentan prepare pou mwen, tout bagay mwen tonbe. Bondye ap konn fè mirak li. M pral fè grann mwen banm paspò a. Dat paspò sa plen pousyè mesye. Wè Bondye wè. Yes! Ap kouri pou lapli. E larivyè a. Bondye konn fè travay li, yo gen pou wè m. Hey! Wouhou! Ha! Byen pase. Yo! Vin pale w papa. Yo wala. Wala wala. Kon wala anwa? Anwa anwa li wala anwa. Kon e pa anwa m nan zòn nan gen chèf la menm mwen si zòn nan gen chèf. Mwen si zòn nan gen chèf, gon annik rete ou wala anwa. Tankou anwa, tankou se zòn nan, zòn pa bon. Oh, ou pa wè ki nèg k ap pale avè w la? Yo, antouka, ou rele men wè. Mwen lo, yo, mwen konn bagay mwen di w. Wè, pandan n ap pale a la menm, gen moun ki ka koute nou la menm. Ann avanse pou nou pale. Yo, yo, mwen pa renmen di la nèg ki vòlè non men. Hey! Pa renmen fè yon dil, si n ap fè yon dil, n ap fè yon bon dil. Yeah, bon dil. Nou pa nan oh, mwen. De ki nèg w ap pale a? Fè m konprann ki nèg w ap pale a. Misye, genlè se yon dyaspora, ou konprann? Kounye a la, li genlè blo yon fanm. Kounye a la, mwen menm, m al sote sou fanm nan avèk kouzin mwen an. Kèt, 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 fon ti kanpe non. Gade kè se non misye ap pale la. Mwen, kòm tou m pa konn non dyaspora, mwen renmen dyaspora paske m sonje m t ap pase nan zòn dèyè yo anwo anba. Kounye a m ap pase, epi m tande misye t ap pale sou telefòn nan. Ou konprann? Men sa n ap fè. Wè, n ap jere bagay yo yon fason pou n blo misye. Ou rekonèt misye? Oh, a monchè. M konn nèg w ap pale a monchè. Paske m gon nèg ki byen avè m, misye ap pwopòz dyaspora, men m pa konn se misye. Ou wè sa m di w la? Ok. Men n ap oblije blo misye, monchè. N ap blo misye, tankou w wè, mwen, kounya la m pral rive. Kounya fò n ka fè kòb anba la, monchè, fò n ka fè kòb. N ap fè kòb, monchè. Kounya la ou menm ou pral abitye m avèk misye, ou konprann bagay sa yo. Enhen, w ap antre sou li, ti pa ti pa. Yeah, n ap. Oh, monchè! Di l la ap tou fèt. Poze w, monchè. Wè, lè de nèg pa gen lajan konsa, e kounya nou pral gen lajan. Men ou sanble yon grajè tou. Grajè? Ou sanble yon grajè. Wè, poze w. Yo! Poze w. Talè, talè. Nèg tankou m, byen kanpe konsa, w ap di m grajè? Hey, yo, mwen domine zòn nan wi. Wè, w ap wè, wè. W ap wè, m ap parèt yon kote avè w, w ap wè, depi w wè m parèt, m ap parèt konsa, w ap wè. Tout moun. Woy, viv lewa, viv lewa. Tèlman m wè, paske wè mwen m se yon nèg, m tèlman gen lajan, m wont. Ou gen lajan? Wi, paske m gen de lè m konn ap mache epi lajan an kole nan lasèt tenis mwen. E mwen k ap rale dekole, lonje bay moun mwen. Ah, gen la prezidan. Ou deja wè sa? Ah, yo, yo, m pa ka pale non men. Pale. Ah, monchè men. Fò ta di m ki bò w rete men. Fò ta di m ki bò w rete. Yo, anlè a la m rete men. Anlè, anlè, anlè si kote isi a? Yeah men. Anlè a m rete men. Mande pou kay Wesley. Wesley. Paske misye se yon nèg ki popilè nan zòn nan. Men, depi w tande m mande pou kay misye fò. Misye popilè monchè depi w mande pou Wesley. Fò di tankou li vini men. Paske si nèg la pale avè m men, m ka joure li papa. Poze monchè m konnen w. Poze. Ok. Jan m wè w ap pale a m gentan wè w sanble yon nèg ki move. Yeah. Poze. Yeah, mwen. M pa ka rete non. Yo, m kontan men, paske dèske w konnen m se yon nèg ki move men. Lontan monchè. Respè men, n ap wè. Yeah. Ok. Gade kase djòl ou nan. Oh, ki bò? I. Wouyy! Misye ka wè son mo bagay soti la e wè. Menm on fi, menm on ti timoun ap goumen avè m, m pè l. Li tiye pou gwo nèg. Misye ap pran son gwo tomye, mesye. Mesye, m pa renmen di nou vre. Lanmò li gwo jounen sa la. Pandan lapolis t ap fè echanj katouch avèk nèg ki dèyè barikad yo. Dapre sa nou idantifye nan valiz demwazèl la, li rele Sarah Joseph, li se moun Latibonit. Nan moman n ap pale a la, Sarah ap benyen nan san. Ou menm ki se fanmi Sarah, ou menm ki konn Sarah Joseph.